Guys, vin pase yon jounen avè m nan Repiblik Dominikèn. La se mwen ki leve m ap bwose dan m guys. Lè m di nou sa guys, mwen leve, mwen nan sal de ben an la m ap bwose dan m guys. Ou konnen fòk fè ti dan w pwòp. E vizaj ou e li k se paspò. Gade fontenn mwen. Fontenn mwen woz la. Bèl ti tchas nan tèt mwen la, m ap bwose dan m. Mezanmi fòk nou bwose dan nou byen. Gen de moun, yo annik pran bwòs la la floup floup yo pase l nan dan l epi yo fini. La mwen menm mwen pa konsa. M se yon nèg ki pwòp. Dan m se youn nan bagay nan kò m ki pi bèl, ki pi pwòp, se dan m, bouch mwen. M sansib pou bouch mwen. M pa nan jwèt menm avèk bouch mwen. Bouch mwen toujou fre, sa se si. M gon jan m ye, m gon jan m kanpe, m gon fason m vann tèt mwen. Fòk ou byen bwose dan, byen bwose, byen, byen, byen bwose dan. Bon, la m pran bis. M pran lari an la, m pran bis. La mwen nan yon bis la. Mwen Santo Domingo, kapital Repiblik Dominikèn. Fò m di nou ti peyi yo pwòp. Ou ka kritike yo, ou ka di yo rasis, di yo nenpòt bagay, men yo fè ti peyi yo pwòp. Lè w rive nan peyi sa, ou wè w diferan. Ti drapo yo, peyi a bèl, ti taksi yo gon jan yo ye, ti karo yo, moto kotchonn yo. Guys, fò m di nou peyi a pwòp, peyi a bèl, peyi a pwòp, peyi a santi bon, peyi a ba w anvi envesti ladan l, li ba w anvi vini. Lè w wè touris ap vin nan peyi an, touris gen rezon k fè y ap vin nan peyi an, paske peyi an pwòp, peyi a bèl, ti zwazo ap vole, se yon peyi ou p ap tande bri bal maten, midi, swa, gen sekirite nan peyi an, ti peyi an nòmal, ti peyi an klin, ti peyi an pwòp. Sa k pou yo a fòk ou ba yo l. Repiblik Dominikèn se yon bèl ti peyi, se yon ti peyi nòmal. Donk, yon sèl bagay, Ayisyen, lè w se Ayisyen w ap viv la, ou pa gen valè, paske dirijan w yo deja ap fè tenten, epi w konn Dominiken deja gen pwoblèm avèk nasyon sa tou. Sa vin fè nou pa, yo pa byen gade nou dèyè a. Men apre sa, guys, si m pa ta di nou e bèl ti peyi, bèl ti peyi. Apre sa, m pral moute yon bis Cariben Tour. Sa m poko nan bis Cariben Tour la non, la m toujou nan menm bis m te ye a. Sa se yon ti bis m ap sot nan vil kote m te ye a, ki se San Cristobal. Kounye a m prale Duarte. Kounye a lè m rive Duarte, guys, m pral pran yon bis pou Higüey. Bis pou Higüey la, e bis sa se Cariben Tour. Se Cariben Tour ke m te pran pou Higüey a. Bon, apre m pral fin desann bis sa, m pral moute Cariben Tour la. Bon, men mwen. Men mwen nan Cariben Tour lan la, guys. Men mwen, mwen menm avèk patnè m nan, ki se John Day. Nou nan Cariben Tour lan la, nou te nan dezyèm etaj la. Bon, Cariben Tour la se yon bis ki friz, pwòp, bèl, nòmal, bagay serye, bis kòrèk, bis nòmal. Se yon bis m pa t regrèt m te bay kòb sa avèk. Bis la fre, l nòmal.